Bonsoir, mesdames. Bonsoir. Kòman nou ye? Nou trè byen, gras a Dye. Silvouplè, nou pa rekonèt yon mesye ki rele Charles pa bò isit la? Charles? Wi, yo di m pa bò isit la rete, men m pa konn kay li. Talè, èske e pa mesye ki fè fim nan? Wi. Gen yon mesye ki gen chanèl YouTube. Chanèl YouTube li a, m kwè se Charles Officiel. Se li menm. Ah, ok. Bon. Yo di m bò isit la rete, men m pa konn kote l rete a. Ok. Yo di m konsa, li rete, m kwè, nan riyèl sa la. M pa konn kay la dirèk, men yo te di m se nimewo 3. Ou tande? Depi w rive la, ou mande pou, silvouplè, si yon moun pa rekonèt Charles, y ap montre w kay la. Dakò? Ou mèt fè sa. W ap jwenn kay la. Ann ale, Manou. Oh. Manou? Kot Manou gentan fè la? Kounya l kanpe la. Tifi sa gen defo wi, li mèt ap mache a moun, li pap ret tann moun. Gade do l ki pral anba. Bon cheri, banm vin la ou pa bon menm. Kòman pou m ba w la, ou vin la, depi avan yè m ap tann ou pote yon kòb pou mwen, ou konnen m gen kay pou m peye, dlo pou m peye, kouran pou m peye, ou pa vin pou m ba w. Oh, bagay yo fasil. Oh cheri, petèt m pa pot kòb la pou ou, ou fache ansanm avè m. Ou konnen lè mwen san lajan. Wi, franchman cheri, mwen fè w konnen kot m al travay la, m pa touche. Se pa chak samdi ou touche? Non, m touche chak 30. Chak 30. Kounya la w chanje orè. Ou ka di w pa touche epi kòb la sou ou la, ban m fouye w pou m. Bouzen! Bouzen! Ah! Sa w gen, sa w gen? Esther pa t al lekòl maten an, li pati avèk yon nèg. Oh! Kòman Esther fè pa al lekòl la? Kote w jwenn a jan de bagay sa w di m nan? E pa vòlè al lekòl maten an la? Talè, talè, m pa konprann. Genlè pandan m t ap dòmi an, m te nan rèv oubyen m netwaye je m. M pa konprann sa w di m nan non mwen menm. Wi kouzen, nou te soti ansanm se vre. Men li pa antre lekòl la, l al jwenn yon nèg. Mwen m te tou ret lekòl la mwen menm. Oh! Kòman sa se fè? Esther al lekòl ansanm avè w, li kite w antre li menm li pati. M pa konnen m pa konn ki wout li fè non mwen. Lè Esther vini m ap vin ansanm avè l. Pa gen pwoblèm. Ah, ok, m ap vin sou ou kounya la. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap vini. Ya. Oh, cheri. Wi, se bon mwen. Kote w prale? Kote kote m prale a? M granmoun wi, mwen pa gen pa. Ou abiye w ap sòti, epa ou pat janm konn fè m sa cheri. Sa k pase menm cheri? Di m non. M bezwen konn sa k ap pase. Granmoun wi, mwen pa gen pa. Kòman w granmoun pa ret avè m? Sa k pase? Sa w bezwen? Men m pa madanm ou ankò cheri. Men poukisa? Poukisa? Bon m ap sòti. Sa w bezwen? M pa ka konprann sa k ap pase nan kay la la. Esplike m byen cheri, m ta renmen pou esplike m kisa k ap pase anndan. Sa w te konprann menm? Enben, m pa granmoun ankò. Granmoun granmoun defwa. M granmoun, m met rad sou mwen m ap sòti, w ap vin ban m pwoblèm. Sa w bezwen? Sa w genyen menm? Kisa w bezwen? M ta renmen w di m kisa w bezwen. Wi kouzen, Esther pa t al lekòl la. Bonswa kouzen. Oh, Manou, sa m tande w di la? Tankou m tande w di m pa t al lekòl la. Wi, yo di w pa t al lekòl la, Claude. Oh, kòman sa kouzen? Kòman m pa t al lekòl la? Ou konn abitye voye m lekòl deja pou m pa ale? Oh, m pa janm konnen. Si jodi a w fè l, m pa janm konnen si w pa konn fè l chak jou. Manou. Li pa t al lekòl la, kouzen. Manou. Li te pati avèk yon nèg. Oh! Mwen menm Manou? Epi tan je chèch men, l ap bay manti wi. L ap bay manti wi. Manou, konsa w ye la, mwen menm e pa ansanm avè w m t al lekòl la, Manou? E pa vre non, kouzen. Li pa t ap janm vre non. Li pa t ap janm vre non. Tan je l chèch. Mwen kite m reponn m kouzen pou m di w m pa m t al lekòl la w ap di non m pa t ale. Manou ap pede bay manti sou mwen kilè mwen menm m te di w m pa t al lekòl. Chak jou m pa toujou al lekòl la ansanm avèk Manou m janm sote jou m janm kanpe yon jou la pou m pa al lekòl. E ou menm ki fè m depanse plis kòb. Ok kouzen w ap di sa èske m janm sote yon klas lekòl? Gras Bondye, Bondye fè m fini etid klasik mwen, m ap aprann yon bagay. Men èske w janm tande non m site non bagay ki mal? E pa premye fwa w tande Manou di m pa t al lekòl? Pa okipe l kouzen. Pa okipe l kouzen, manti l ap bay. Pa okipe l. Manti m ap bay? Bon m di m t al lekòl la, gade figi Manou k ap vin di m pa t al. Pa okipe l kouzen. Avèk yon nèg li te pati. Pa okipe l. Tan je l chèch, leve, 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 leve. Manou ap pede bay manti sou mwen, l ap di m pa t al lekòl. Pa okipe l. Depi nou tou piti mwen k ap goumen ansanm avè nou pou m mete nou nan mezi sa a, epi se ou menm k ap fè m depanse plis kòb. Pa okipe bouzen, wè e manti l ap bay. E ou mèt deplase w menm. Ebyen cheri, se pa lajan ki enpòtan, se lanmou an ki enpòtan cheri. Cheri, pa afè bagay lanmou avè m. Tande, m marye avè w, m fè kay m mete w, m meble kay ba ou. Sa w bezwen nan men m ankò? Cheri, se pa afè kay la ki enpòtan cheri. Ok, e lajan w bezwen? Tande, tande, tande. E lajan w bezwen men? Bon di w, m pa ka fè avèk sa menm. Cheri, non cheri, lajan pa enterese m cheri. Ban m foure. Wi. Cheri, m pa gen lajan sou mwen. Gad 5 goud ki nan men gason a de kaka mesye. Sa m pral fè sa? Cheri, si m pa gen, m pral vòlè. Kòman ou pral vòlè a? Bon, si m pa gen. M pa bezwen rad pou m met sou mwen. Ale, ale, ale mesye, ale, ale, ale. Al fè wout ou, wi, met ou deyò. Ale. Sa ka fèt pou mwen. Pa gen pwoblèm, lè m gen lajan m a vini. Alo? Kòman w ye menm madanm? Ah, m pa anfòm menm. M pa anfòm. Ah, li te marye avèk mari m, ou konnen m te marye avèk mari m. Ah, mari a mal viv avè m anndan kay la, m pa ka konprann li, m pa ka konprann li. Li pa gen tan pou mwen. Menm lanmou pou l ban mwen, li pa janm vle ban m lanmou. M pa konn sa pou m fè. E sèl ou menm mwen gen kòm zanmi m. Eseye pale avè l pou mwen pou l te ka konprann mwen nan kay la. Tanpri zanmi pa m. Dakò. Ok, babay. Manou. Manou. Sa w gen w ap rele m nan? M dwe w m pa achte kredi nan men w non. Manou, e pa gason m ye? Poukisa w ap reyaji avè m konsa? Ok. Pou ki rezon w bay manti sou mwen ou di ke yon moun te soti ansanm avèk nèg? Manou, si w gen konsyans, se pa lekòl la nou t ale ansanm, nou tounen ansanm? E te devan w wè mesye a t ap mande enfòmasyon, l t ap mande kote Chal rete. Ou tande lè m di l men kote pou l fè pou l al kay Chal. Ki kè w genyen pou di kouzen m se avèk yon nèg ou te. M anfòm wi cheri, ou menm? Anfòm wi, e pa w? Wi m manje, e ou menm? Mwen m di m t ap panse avè w wi. Mawozo pa ban m kòb la non. Oh men misye te a tankou se chen. Monchè lanmèd tande, m deja pa vle wè w la deja. M wè e rablabla w vin rablabla devan mwen. M wè w ap rablabla la. M fout rayi w! M pa gen gout san pou ou. Oh! Humm. Manou, ou bliye si e ti sè m ou ye, w ap ranni, w ap fè tout bri sa yo sou mwen, Manou? Ok, ou di w rayi m. Poukisa w rayi m? Se sè w m ye, m renmen w Manou. M ta renmen konn poukisa w rayi m. Ou konn sa k fè m rayi w? Se paske se m wè se ou menm ki fin lekòl avan mwen, m wè m rete nan ti klas piti yo. E sa k fè m rayi w. Manou, e pa sa w te ye la, Manou? Wè antouka, m pi bèl fanm pase w. Kòm m wè se rablabla w ap rablabla la, pito m leve bò kote w la. Tou sanble yon grimas. Bon, poukisa cheri? Non, ou konnen m pap pa vin la ak lajan. Sonio, kote w te dòmi yè leswa? Sa k genyen? Men m pa granmoun ankò? Kòman sa k genyen ou pa granmoun ankò a? Ey, desann men w. Kòman pou m desann men m nan? Desann men w! E pa mari m ou ye? W ap pale avè m, desann men w. Pa fè m bagay konsa, Sonio. Sa w bezwen? M pa konnen. Ou pa ka dòmi deyò, ou gen lòt fanm. Alèz ou twò alèz ou menm? M pa twò alèz. E mari m ou ye, se dwa m. Se dwa m pou m pale avè w. Sa k mèt kay sa a? Kay mwen nou toulede. Kay nou toulede? Yes. Enben, si m pa dòmi ladan l, ki pwoblèm ki genyen? Ou fèt pou dòmi la. Depi w pa dòmi deyò, ou dòmi deyò, se yon lòt fanm ou gen. Obligatwa pou m dòmi ladan l? Wi. Oh. Kote moun pran avèk medam sa yo bò isi a la? Ton Sonio, ban m wè telefòn ou. Sa k pase? Ban m wè telefòn ou, si w pa gen lòt fanm sou telefòn. Eskize m. Ban m wè telefòn ou. Eskize m. Ou pa ban m pase? Eskize a. M ap ba w kou wi. W ap ban m kou? Sonio, ou p ap pase la. Sonio, konsa ban m kalòt ou vide m atè. Ban m pase. M ap fout w yon dezyèm ankò wi. Ya Sonio, nou pa gen pwoblèm avèk sa. Kounye a w ban m kalòt poutèt ou gen lòt fanm deyò Sonio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ou sa w konte konsa? Ou sa w konte konsa? Ban m tout. Ya, ban m tout. Mèt ale, mèt ale, mèt ale, mèt ale. 1, 2, 3, 4. Men mawozo a panse li vin la m ta pral ba l tande mesye. M ta pran tout kòb sa nan men w. Eee, w ap 6 nan 12 la. Tout moun dabò flanbe m vre. Li byen bon. Ti kòb sa, m pral nan lanmè, m pral nan plaj, m pral nan disko. Ou pitit, kòman sa ye pou ou menm? Wi, madanm, bagay yo rèd pou mwen anpil, anpil la wi madanm. Men pou jan w rele m nan, e sa fè m kouri vin la wi. M panse se yon bagay ki pi grav genyen wi. Madanm, sa k fè m rele w la, pwoblèm yo rèd anpil lakay mwen la. Men, pa gen kouran, gad yon chalè. Yo pran, yo fenk pran kouran la. Yo sa fè chalè a rèd la. Mezanmi. Mari m ap ban m pwoblèm. Mari a tèlman ap maltrete m. M santi m about avèk mari a anndan kay la. Ou konnen se ou ki zanmi m. E sa k fè m rele w pou w te ka ban m yon konsèy. Kisa pou m fè? Kijan pou m ta jere mari a? Waw. Cheri, ban m pale avè w. M ap tande w. Mwen m pa ka konprann kòman gason yo ye pou le moman kounya. Lontan te konn gen yon vi espesyal. Pou kounya, gason yo vin egzajere. M fasil wè ni moun ki marye, ni moun k ap viv nan kay, fwaye yo pa janm rete. Men sa k fè sa menm? Èske se mond lan ki vin eta sa ki koz? Ok. Pa bliye ou konnen m se zanmi w depi lontan Fozman. Nou fè etid nou ansanm. M panse ke m pa janm ba w move konsèy. M ap ba w yon ti konsèy, mete l an aplikasyon. Wè lè w wè nèg la konsa, pa reyaji mal avè l, pou l pa ale nèt. Le pli souvan, lè w wè yo konsa, yo fasil yon lòt fi. Kounye a, li vin kreye yon ostak pou l jwenn yon tou vid nan ou, pou l tou ale, pou l di se ou menm ki fè l. Men sa w ap fè, swiv li plis. Pa al nan telefòn li. Lè w wè telefòn li sonnen, toujou kache kèk kote pou wè. Paske depi se a yon fi l ap pale, langaj l ap pale ak fi a, avèk langaj l ap pale avèk yon lòt moun, se p ap menm bagay. Swiv li. Ebyen, m pa gen pwoblèm non. Konsèy ou ban m yo, m ap kenbe yo. E m pral fè sa pou ou. E chonje m di w sa, menm si w wè li ta vle tire kou sou ou, fè w kenpòt bagay, pa fè l anyen. Paske le pli souvan m di w sa, se yon bagay l ap chèche pou l ka jwenn tou vid, apre pou l ka di fanmi l se ou k fè l yon bagay pou l ale. Men yon sèl bagay yo pa konnen. Ou wè lè yon moun marye, ou mèt te fè tout vi w ap banboche. Kou w gen yon kakarèl pou ou, fanm deyò a l ap fout ou deyò. Li p ap ret avè w. L ap kite w, li pral di w al jwenn madan marye w. Se sa yo pa konprann. Antouka cheri m, m kouri vin la pou m te konn sa w genyen paske depi lontan ou konnen nou youn pa t janm mache kite lòt e nou youn pa t janm ale kite lòt. M swete w mete tout sa m di w an aplikasyon. Epi, bat pou wè si w ta jere mari w pou w pa pèdi l. Paske gen twòp vòlò nan lari a kounye a. Yo pa bezwen nèg la, manje lajan nèg la, souse tout sa l genyen. Apre yo lage l ba ou. Enben, m ap fè sa zanmi pa m. Pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Men m p ap rete non. Enben, zanmi pa m, konnen ou gen travay pou w al fè e ou pral travay. Epi tou, m panse ke m ap vin la ankò. M panse m kwè jou samdi mari w la pa sòti. M ta fè ti moral li. M ta pale avè l pou m konnen kisa k nan kè l. Men, m ap jere tout bagay. Tande? Ok, zanmi m. Pale avè l pou mwen pou ta eseye konprann. Paske, pa bliye, se mwen ki te koz ou t ansanm avèk li. Si yon bagay pase mal tou, m panse fò m ka ede l jere sa. E m panse l ap konprann mwen. Paske se kote m li te vini avan l te ipnotize w. M panse li ka konprann mwen nan sans sa. Toujou mete sèvyèt depi l vini l sot travay. Premye bagay retire bagay nan pye l, retire rad sou li. Enben, zanmi pa m, mwen tande konsèy ou ban mwen yo. Ou wè sa w di m yo? Ay! M pral eseye fè l pou li. Mwen fè sa m. Enben dakò cheri. M p ap rete non. Enben dakò. Enben ale non. Pitit kite m ale. M ap jere tout bagay pou ou tande. Enben madanm ale non pou nou pral travay. Dakò cheri. Dakò. M pral kondwi w wi. Ah m ap kite pitit. Enben ok dakò madanm. Sa zanmi m nan di m nan e reyèl wi. M pral fè sa. M pral mete ti bout bagay ramoula epi pou m bay mari m cho. Epi sa m pral mete yon tanga. Kilòt blan tanga m pral mete pou m ba l cho anndan kay la epi mwen menm pou m swiv li pou m wè kisa ki reyapsyon l. Apre sa apre repon m ap bay zanmi m nan repons. Sa k tonbe nan kay la. Kòman w ye sista? M anfòm cheri, kòman w ye? Ah, sa fè kèk tan m pa wè w wi. Ou konnen nou la n ap lite, sa w fè menm kòman sè w la ye? Ah, sè m nan la pitit. Sa l regle menm? Antouka m gon pawòl pou m di w, kite bay sè sa. Sista, ban m di w yon bagay. M te gen yon bagay pou m te di w byen lontan men m pa t gen tan pou m te pataje sa avè w. Di m non madanm, m ap tande w. Ou konnen m gen sè m nan, gran sè m nan. Ou pa konnen a chak fwa m al lekòl la ansanm avè l. Li toujou manje manje yo ba w la? Ah. Li gen ti kòb la. An nou kite sa. Lè m ap sot lekòl avè l, oh chak nèg m wè t kanpe sè m nan nan wout ap pale, mwen menm yo pa janm pale avè m. Ok, e ban m di w kounye kisa w ta vle fè? An men si w wè sa travay ou pa travay, w ap panse a nèg. Paske si w wè, ou pa gen chans ni nan nèg ni nan lekòl, sa w ap fè? Mwen m travay. E sa k fè w pa pase? Li pran konesans sou ou, enben. Sa ka pa fèt wi. Sa w li ye, ou pa di sa monchè. Se sèl sè m nan m wè k ap pase wo. E kounye a sa w gen pou fè? Ou menm ki pou ta ban m yon konsèy, pou di m kisa pou m fè. E ou menm ki pou gen plan avan dabò pou m ba w konsèy, m pa ka leve konsa m di w men kisa pou fè non. E ou menm ki pou ay di m, a men kisa m ta fè wi, Mita men kisa m ta fè, men kisa m ta fè. Mwen menm m ap di w, a men sa pou fè, men sa pou kite. Antouka m gon plan pou li. Si w wè m pou m pete fyèl li, sa w panse? Pete fyèl granm maten sa? Sa ka pa fèt wi. Pa tande, tout byen manman m mouri kite yo, se nan men l yo Se nan men l tout ye wi. Pete fyèl la pa bon bonè konsa monchè pete fyèl. Ann fon lòt plan pito pete fyèl la. M pa wè lòt plan ankò non. Ah mwen antouka si se mwen m kite w m pa tap pale afè pete fyèl la kounya non paske sò li ye ou ka panse yon lòt bagay. Vwala, ou konn sa k nan grenn tèt mwen la? M poko konnen non. Se pete fyèl sè m nan. Kòm m tande l di konsa oh Manou, m renmen w Manou. Mwen m pa t janm panse si l te renmen m. Ou konn si l te renmen m vre? Tout byen manman m te mouri kite yo, li t ap pataje ansanm avè m. E li menm mwen k konn rele manman m, li di manman m konsa, oh Manou pa sou lekòl non. Oh se sou pran plezi mwen ye. E sa fè manman m pa t janm konn ede m avanse lekòl. Se li menm manman m te konn ede. Se nòmal si jodi a manman m kouche l mouri, se nòmal pou m rann vi l lanfè. Ok. Konbyen pousan m ap jwenn? Paske mwen fò m konnen, paske se yon gwo travay ou mande m fè pou ou la. Si gen pou mouri, m ka mouri. Si gen pou pran prizon, e mwen k ap pran prizon. Se kounya m santi w ap pale, m wè w vle ansanm avè m. Rete nan byen yo. M ap fin pete fyèl salopri a epi m pran byen yo epi m ap pataje ansanm avè w. Antouka, m ap ba w 40 pousan. Ou genlè sou. Kounya ou fè m ri. Ou fimen? M pa t ap ri non. M pa konn ou konn fimen. Kòman 40 pousan an? Ou pa vle l? Non. Dan le ka kontrè, 60 pousan pou ta ban mwen. Paske se mwen menm ki pral fè djòb mwen. Tout espas difisil yo mwen menm ki pral travèse yo. Donk mwen menm chita w ap chita sou zo bounda w lakay ou. Antouka m ap ba w 50 pousan. Pou w ede m jere sa. Mete yon 5 pousan sou li. Non. Men chèche yon lòt moun. Oswa si w pa ka jere l, m wè yon ti tèktèk devan, m mèt te bay 50 goud, l ap jere sa pou mwen. Moun fou parèy ou. Djò mèt ale. M te ka fè l wi. Ou te ka fè l epi w rele m. E paske m konnen w bon sou moun. Antouka, si w pa vle 50 pousan an. Antouka, sa pa ka gen diskisyon. E zanmi m ou ye, zanmi m ou ye baz, m ap gade pou m wè fason m ka jere li. Antouka, fò m met yon 10 pousan, yon 5 pousan sou li ankò. 50 pousan an p ap bon. 50 pousan m ap ba ou, madanm. Bi ok, pa gen pwoblèm, m pral reflechi m ap. Wè pitit, si w te ka ban m sa jodi a menm. Paske se yon bagay m bezwen pase trè sou li. Si w te ka ban mwen l jodi a menm, m t ap tèlman kontan. Jodi a w di m wi. Wi, paske m tèlman bezwen sa. Travay ou mande m fè pou ou la, si gen pou mouri m ka mouri. Si gen pou pran prizon, e mwen k ap pran prizon. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, jodi a non, tankou nou ka fè l tankou se men k ap leve w. Ou konprann? Men, ok, n ap pase sou sa. N ap repale sou sa ankò pou nou kòman n ap fè. M ap tann. Paske depi m tande lajan pitit, lajan pa gen anyen ki pa fèt non. Lajan fè chen danse konsa. E m a fè lajan, m pa negosye l. M konnen w sonje chèch ou yo ka vin kanpe pou di m non. Ou pa bezwen pè. Ou konnen m ka fè tèt ou pandan ke w ap vin di m non ou p ap ban m pwoblèm. Ou pa bezwen pè. Ok. M ap jere w. Pa gen pwoblèm. Ou deja konn kiyès m ye devan lajan m pa negosye ak pèsonn. Ou pa bezwen pè anyen. Ebyen baz m ale wi. Men ale non. Chanje, nou dizon. Ok. M ap kontinye pale. Ni pou kò trèt mwen. Non monchè pa gen trèt monchè. Okontrè si m ap trèt se Esther pou m ta trèt ou konprann. Pa vre? Ok, dakò. Yon lòt jou. Ok. Bonswa cheri. Poukisa m di w bonswa ou pa reponn? Kot lajan an? Bon cheri, m te di w pou pran ti pasyans pou demen apremidi. Ki pasyans sa? Tann dat ou di w ap pote yon lajan, kot sa w te pot pou mwen an, sa l te ka regle? Li pa ta ka regle anyen, men m pale ansanm avè w, m di pou pran ti pasyans pou demen apremidi. Ou di w ap pati avè m, konsa ou pa gen lajan. Kòman w fè w pa gen lajan? Ma chérie, si m di w pou soti ansanm avè m, fò lajan pou fè w soti ansanm avè m. Kounya la ou ekri m nan telefòn, ou di m pou m al nan otèl ansanm avè w, kounya la, w ap di m konsa ou pa gen kòb. Kòman ou pa gen kòb la? Cheri, ban m di w, m ka gen kòb soti ansanm avè w e m pa gen kòb pou m ba ou. Kòman ou pa gen kòb pou w ban mwen an? Kounya la ou bezwen m al nan otèl avè w, ou fin pran sa w te bezwen an. Kounya la, kisa m ta pral manje lè m te rive lakay? Ok, franchman, ou te ka rive lakay ou byen, mwen te ka ban nou kouche. Mesye a gate san m la wi. Mwen te ka ban nou kouche dya. Wi pitit, di m nan, kòman sa ye menm? Wi zanmi pa m, ou wè sa w te di pou m te fè a? Pitit, m fè tout sa w di m fè yo. Monchè, bagay yo vin menm jan yo te ye a, pitit. Pi rèd, pi rèd, pi rèd. M santi m about nan kay la, m pa konn sa pou m fè. E m di e kay la m ap oblije m kite pou li. Pa panse l konsa. Cheri, m ap ba w yon konsèy. Ou janm tande fanm kite kay pou gason? Ou pa ka di w ap kite kay la. Bon, si w kite kay la, li pral mache di tout fanm ou yo ka yon nèg w ale. Se sa k fè li reyaji mal avè w wi. Enben. M t ap kite kay la, ou di m, m pa bezwen kite kay la pou li, gason pa konn gen kay, se fi ki gen kay. Kòm ou ban m konsèy yo, m ap eseye tande. E m p ap kite kay la pou li vre non, paske m gen pitit ansanm avè l. M p ap ka kite kay la paske e pitit la. M pa ka pral devan pòt kay paran vre. Tande, men konsèy mwen pou ou. Chèche veye tout ti sa l ap fè. L ap pale nan telefòn, chèche konn ak kiyès l ap pale. Tout sa l ap fè, chèche konnen. Epi ou menm pou ka konnen kòman pou jere sa. Men toujou jere l jan m te di w la. Pa dekouraje paske lavi, ou pa konn lavi. Ou wè lè w marye, ou marye pou lavi wi cheri. Menm si w wè nèg la nan banbòch, li nan tout sa k pa bon. Ou menm ou pa ka fè yo, ni non plis tou ou pa ka abandone. Depi w abandone, tout moun pral ba w tò. Pito w kite l ale li menm, ou menm ou rete nan kay la. Tout moun ap wè se li k abandone w, l kite w. Men pa bliye, se madan marye w ye, li gen pou l tounen nan pye w. Ou pa ka di w ap abandone. Lè w abandone, kote w prale? Ou pral kay fanmi ankò? Moun pa granmoun defwa. Ou granmoun lakay ou. Ou te kite kay paran w yon lè, ou pa gen pou sige pou kontinye tounen kay paran w. Se yon wonte l ye pou fanmi w ni pou ou tou. Gen bagay fò w reflechi cheri. Manyen m bon bouf kòb ameriken cheri. Petèt jodi a m vini m di w an nou soti, petèt m pa gen kòb ou pa asepte soti ansanm avè m. Sa sa te ka regle? Lè m te sot nan otèl la, sa w ta pral ban m? Bon lè w di m konsa pou m al nan otèl ansanm avè w, ou p ap ban m pyès kòb pou m achte ni yon grenn kilòt pou m met sou mwen, hein? Sa w itil la? Sa w itil mwen? Ok, l pa ta ka regle anyen, men gen moun k ap chache l ki pa jwenn li pyès. Si m ba w 500 dola ameriken, ou sipoze. Men m ale tande. Lè w gen kòb la, wa rele m pou m al nan otèl la ansanm avè w. Wi, bò ale. M ale, lè w gen kòb la, wa rele m. Se gad mizè nèg nan pran. M pap ka kite kay la pou li vre. Paske e pitit la, kote m pral leve l vre? E nan kay la pou m leve l. M gon pitit gason avè l. Demen si Dye ve, lè pitit gason sa ap grandi, demen se pou l di manman kot papa l, lè sa pou m mete l chita, m ap fè yon lèt pou li. Lè l grandi pou m ka montre l men sa papa l te konn fè m. Bon, m te konn tout istwa w ansanm avèk mesye a. Men konsèy m ap ba ou, m pa renmen ou pran pitit la w kite l Ayiti nan men grann li. Pa bliye, se vre w al travay, men kreye yon taktik retire pitit la Ayiti. Paske e manman pitit ki leve pitit. Malgre jan sa ye, sa ka rive lè w te fèk moute isit, bagay yo te di, ou te kite yo nan men grann yo. Men, pandan ou kòmanse nan ti travay, ti aktivite, mesye ap travay, fè yon fason voye chache l. Petèt si timoun nan nan kay la gen de bagay, se pwòp pitit li, li renmen pitit li, gen de bagay li p ap fasil fè w. Paske pa bliye, malgre l ap itilize w mal konsa, li toujou ba w kòb pou voye bay pitit la. Li renmen pitit li. M panse ka gon chanjman kanmenm. Ebyen, li fè sa vre. Si se pou kòb, li banm kòb m voye bay pitit li. Se vi a k nan kay la k pa bon pou mwen. Cheri, e fanm ou ye? Ou chonje epòk li t ap koze avè w? Soufrans ou te fè l pase avan ke li te ou te reponn li. Kreye yon fason tou pou wè ramne l pou wè kòman ou te ka retounen jwenn mari w bak. Cheri, m ap di w sa byen, ou marye deja. Ou pa ka pran lòt moun ankò, youn. E non plis tou, pa bliye, ou se yon jèn fi, ou p ap ka viv pou kò w vre. Si w kite mesye a reyaji mal avè w li soti, soufrans ou ap vin pi di. Mwen menm, m ap kreye yon fason. Kòm mwen te pale avè l, li te di m demen aprè midi l ap vin kote m. M panse ke lè l vini, m ap pale avè l. Paske fwaye nou m ka di, gon bò, mwen koz ladan l. Paske se kote m li te vini. M te wè l pa t yon move moun, m te ba w konsèy. Men, m panse m ap jere sa pou ou. Demen aprè midi, lè l sot kote m, m ap rele w, m ap di w tout sa k pase. Men ok zanmi pa m, pa gen pwoblèm. Kòm ou di pou m voye dèyè pit la Ayiti, m ap fè sa. M ap pale avèk misye pou l ka ban m kòb pou m voye dèyè pitit la. Dakò. Mwen menm tou m ap pale avè l tou. Enben dakò. M kontan tande w wi cheri. E m kontan wè w tou. Nou pa gen pwoblèm. M konnen m p ap ka tèlman rete. M prale paske m pral nan travay. Antouka, ou vin wè m pandan 2 fwa la, fò m vizite w kanmenm. Men nou pa gen pwoblèm, m ap ret tann ou. Dakò cheri. Enben dakò. N ap pale nan telefòn. Dakò, ban m al pran. Enben dakò. Enben ok madanm, ann ale. Madanm pitit, kòman w ye menm? Mwen anfòm wi Esther, epi ou kijan sa ye? Pitit o, m ka di m byen, m ka di m pa byen. Kisa w genyen? Ay! Sè m nan pitit, ki tèlman ap bay manti sou mwen, anfen. Esther, kounye a pou sa w ap bay tèt ou pwoblèm nan? Kouman sè w la ap ba w pwoblèm nan? Esther, ou gentan pi gran deja. M panse ke se plase tèt ou sou zepòl ou pou jere tout bagay oh. Sa w bon m kenbe pou ou la Esther? Cheri, ban m di w yon pwoblèm, ban m di w yon bagay. Hum. Pa bliye, ou konnen nou pa gen manman, nou pa gen papa. Se ka yon matant nou nou t ap viv. Matant nou an, li gen yon pitit gason, se li k responsab tout bagay. Matant nou an pa la. Se kouzen m nan, se li k responsab tout bagay nèt. Kenpòt ti bagay ki pase, se kouzen m nan yo rele. Kounye a, nou vin sou reskonsablite l. Ou konnen, m al lekòl lendi an, ansanm a Manou m sot la. N al lekòl la ansanm. Ou konnen mwen menm, m pa nan ti klas piti ankò, se li ki nan ti klas piti. Lè nou rive anndan lekòl la, nou chak fè wout pa nou, nou rantre nan sal nou. Sa w konn sa l fè lè lekòl la lage? Pandan n ap tounen, m jwenn yon mesye, mesye a mande m enfòmasyon, ki kote Chal rete? Dèske m ap bay mesye a adrès la, m konnen Manou gentan kouri devan. Li vin pote kouzen m nan plent, li di kouzen m nan a yon nèg li te soti. Nèg la t mande m enfòmasyon an wi. Li di sa a yon nèg li te soti. Malgre m di kouzen m nan e pa vre, li pa ka konprann mwen non. E bon sa k pi mal, lè m rele Manou m ap pale avè l, m di e ti sè m ou ye, m renmen w. Ou konn sa l di m? Li di m li menm li pa renmen m. Li rayi m dèske m fini lekòl. Rebeka, ou wè tout mizè nou pase avèk Manou. Lè yo ba l kòb pou l peye lekòl la, li manje yo la nan disko, li mache dòmi deyò, nou pa konn kote l dòmi. Esther, nan afè kè nan men w sa ki fè w wè lòt tout bagay ap pase w la wi. Esther, lè yon moun pwomèt ou lanmò, se pi gwo bagay. Wè, nan lavi sa n ap viv la, wè depi yon moun di m ta ede tan fè l anvan Esther. Oh, bon, bon Manou sa menm a ti a tèt chèch li an. M pa konn pouki l pa gwòs non. Tout vire tounen l ap ba w pwoblèm non Esther, piga w di oh, lè w wè moun nan e mal l ap panse pou ou. Rebecca pa di sa. Antouka, nou kite bagay Manou sa, paske mwen m prèske pa vle wè Manou. M pa ka wè Manou sa aji an, nou kite Manou nan. Pa di, enben si w pa ka wè l, ou pa ka wè l tou. Wa Esther, ti dam ou byen avè a, ti dam ki rele Mita. Sa l genyen, li malad? Mwen nan afè kè nan menn sa m pa ka wè Esther non. Esther ou twò dou oh! Pitit, e ou konnen m byen avè l. Esther, ou konnen m vle yon danje? Oh. Kòman sa? Kòman vi m an danje a? Esther, wè nan tan sa w ap viv la ou pa sipoze fè lòm konfyans. Si Jezi, Jezi ki te Jezi, Jida te trayi l, e nou menm lezòm? Ah, m pa konprann sa w ap di la. Vin pi klè avè m. Vin pi klè avè w? Esther, yon sèl konsèy mwen pou ou, siveye Mita lè l vin lakay ou, oke? pa manje anyen nan men Mita, tout kote Mita, lè l vin lakay ou, tout kote l vire, vire dèyè l. Sa sa vle di? Mita e bon zanmi m li ye, Rebecca. Genlè w pa tande nan zòrèy Esther, eskize m si m di w sa. Pa di m se jalouzi w ap fè de Mita. Jalouzi? Poukisa m pral fè jalouzi an? Mita byen avè m tou. Mwen menm m pa rantre m sou moun, m pa rantre moun sou mwen. Lè w wè Mita al lakay mwen, m ba l chèz, chita nan galeri. Li pa gen obliga, li pa gen oblige w pou l ap antre anndan lakay mwen, ap fonksyone nan nebèl mwen jan l vle, non. Esther, ou wè si w pa chanje, l ap twò ta pou ou. E m ap egrèt. Cheri m ap di w, ou se zanmi m. Mita se zanmi m. M pa vle w vin ban m mansonj sou Mita, oke? M renmen nou toulède. Nou konnen m pa janm lache nou yon may. M santi ke se yon jalouzi w genyen dèske w wè m alèz a Mita tou. Ou tande? M panse w ka reflechi. Apre jodi a pa di m sa ankò. E m gen pou m wè Mita tou, pou m mande l èske se vre. Ou tande cheri a? M pa renmen jan w pale mal de Mita. Mita pa moun ou panse a. Mita pa jan de moun ou di a. Ah, e konsa w panse l, Esther? Anben, pa gen pwoblèm non. Sèlman lè w ap rele men m ap pase, m ap egrèt pou ou. Kòman sa w ap di konsa? Anben oke Esther. Paske sèlman m di w konsa pou w veye zo w avèk Mita, ou di m konsa kounye a w pral rele Mita, ou pral di l sa, pou mete m nan kè Mita, pa vre? Kòm mwen menm tou m pa janm nan boule prèl avèk moun, e jan Mita vle vini sou mwen, m ap resevwa l konsa. Sèlman Esther, w a di m te di w sa. E lè je w pral klè a, l ap twò ta pou ou, lè sa w ap anndan sèkèy la. Oh, kote jwenn a pawòl sa? Ban m rele Mita nan telefòn pou l vin kote m. Ma chérie, kòman w ye menm? Mwen m la, depi lekòl la m pa janm wè w non, sa w rive? Pitit o, kèk tan wi m pa wè w, konsa w lage m? Ah, ou konnen. Oh! Koze madanm m pa fè bri. Konsa menm Mita? Aprè egzamen an pitit, m pa t mache, m ap panse. Lè fini tou m wè w chanje ansanm avèk mwen. Non, m pa chanje. M jis pa mache, m pa vin kay ou ankò men m pa chanje m chanje. Cheri, m ap di w byen. Sa k pase? M pa pase kwochi avè w, m pase dwat. Sa w gen avèk Rebecca? Pa gen anyen avè l non, sa l di w menm? Ou te wè l? Bon, ok, pa gen pwoblèm. Men, ou se zanmi m depi lontan, pa vre? Gen kèk bagay k ap pase m pa ka konprann. M flou gen de bagay m ap tande. M pa panse ke ou ka reyaji mal ansanm avèk mwen. Men esplike m. M pa wè l, ou mande m si m pa di l anyen. Cheri, m pa ka kache w anyen. Fason Rebecca pale avè m, li fè m santi ke ou gen yon bagay avè l. Depi w ap dakò a sa m di w la, al dousman. Si w fè kaka e ou menm k ap wè l. Wè ban m di w, wè lavi a gen revè ladan l. Lavi a M konn lavi a gen revè. Afè lajan cheri, m pa nan afè lavi gen revè non. Te mele m. On moun n ap tchwe, on moun n ap tchwe pou n pran lajan. Sa k genyen? Bravo! Gon yon pwovèb ki di, sa w fè sou tè a, sou tè w peye l. M pa gen lòt zanmi. Mwen menm? Se ou m gen kòm zanmi. Ou konnen monchè m pap janm fè w anyen ki mal. Ou deja wè dam nan e manti l ap bay sou mwen. A vle di ka mwen avè w twò alèz. L ap chèche yon jan pou nou ekate lòt, elwanye lòt men m pa gen anyen avè w. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Se pou sa m te rele w la. Paske lespri m pa t twò anpè, fason l te pale ansanm avè m. Èske se yon bagay serye ou genyen wi? Non, m pa t gen anyen. Sèlman se bagay sa yo, yo pa t rete lespri m byen. Ou konprann? M gentan panike wi, m panse se yon bagay serye malerèz la genyen Jezi. Ebyen antouka m ale. Ebyen, pale plis a Rebecca, paske m pa konprann. Si se yon bagay ou gen avè l, chèche aranje nou. M pral chèche wè l. Si m pa gen anyen avè l, m ale. Dakò cheri. Epi lè w pa gen anyen pou serye pou di m pa rele m non, w ap byen tounen nan sèvis mwen. Oh, konsa w pale avè m cheri? Non, men fò m pale ansanm avè w, ou pa gen anyen serye w ap di m pa rele mwen. Ebyen, ale non. Nou nan l ap lite, cheri a. Bon, an palan de sa, kouzen, apa w pa janm pase wè m? Non, kouzin, ou konnen nan pwoblèm nèg al travay, sa k fè nou pa wè. Konsa w lage m? Non, m pa lage w. Kòm ou di w te bezwen m, sa k fè m oblije pèdi yon jou travay pou m ka vin kote w la. Ok. Men pou ki rezon m te bezwen w? M tande yon bri kouri. Gon moun ki rele m ki di m konsa ke ou ansanm avèk tifi yo rele Sara a. Èske se vre? Se mennaj mwen. Hein? Kouzen? Pa di m se vre. Bon, ou konnen depi lontan kòman tifi sa te konn fonksyone nan zòn nan, mennaj ou? Sa ka rive kouz, si depi l jwenn moun pa l la, l ap fè yon ti kanpe. Ah, mwen m pa vle pou ou. M pa vle, m pa vle mennaj sa pou ou. E kouz li menm mwen menm. Hey, Rebecca! Rebecca, wi! Cheri, m pa vle Sara pou ou. Ou konnen tifi sa, s on moun k ap mache bay tout kote. Dayè w konnen l te pran yon lòt kouzen nou deja. Atò e ras kabrit ou ye? Non kouzen li menm m renmen kouz. Kòman sa? Bon m di w m pa vle l pou ou, ou bliye e mwen k pi gran? M konnen sa kouz. Mwen menm m pa vle l. M pa vle l. Lè fini tou dayè w konnen l p ap ret avè w. Ou bliye avan yè l te di konsa li menm li pa bezwen nan nèg nan zòn kote l rete. Si nèg la gen lajan l ap pran sa nèg la genyen. Dayè m pa vle l. E sa m di w. A kouz e li menm m renmen. Fanm nan. L ap fè tou kouz. Si se pou sa m pa an afè avè w. Wè, si w chwazi ansanm avèk tifi sa, jan m te konn ede w nan afè edikasyon, m p ap ede w ankò. Afè lekòl ou pa bezwen mete sipò sou mwen, m pral ede w ladan l. M tou di w sa. Non, kouzin, ou ka toujou, men ke pa sa ou gentan konnen fanm ou m deside pou m pran, e li pou m pran. Manzè renmen m, kouzin. Enben, fè chwa w. Mwen m pa nan afè w. M pa nan afè w. Yon sèl bagay mwen di w sa, m pral fè l esplikasyon, m pa nan afè w. Dayè, se pou sa m te di m bezwen w. Kòm ou pa gen yon desizyon, ou mèt ale ale. Byen kouz, m ale. Babay. Lè w chanje ide, w a vin kote m. Byen. Ban m di w yon bagay, kòman w fè trèt konsa? M apèn fin pale yon bagay ansanm avè w rele Estòdil sa. Rebeka fè lajan m. M pa konn nan jwèt avè sa non mwen menm. Ou konnen si Estè pa pase w ka pase nan kou a? Swiv yon bagay pou wè. W ap tou kite trèt. E wè se dènye moun w ap trèt. Ou wè mwen menm afè bay lajan m cheri, kale m sa. Si ke kòb sa pou m fè ansanm avèk Manou an m pa fè l, ou k ap pase nan plas la. Swiv yon bagay pou wè. Ou wè sa m di a m kanpe dan e m p ap tounen sou desizyon m. Kòb sa m pa fè l pa rate l. Lage m! Kite m met nan lavi w. M ap mete pou ou tou wi. Ou genlè pa konn kiyès ki Rebecca, ou pa fè nouvèl? Kiyès ki Rebecca? Anben bon m pale avè w cheri. Ou wè si w manyen Esther, se avè m w ap jwenn. Avè m ap jwenn ki bò? Ou wè enpokrit, si pou gen enpokrit, si pou gen chen trèt, se ou menm li ye. Ey! Kanpe w la! Kanpe w la! Kòman chen trèt lan? M rele w m esplike w yon bagay ou gentan kouri rele Esther di sa. Ban m di w, depi lè w konn al lanbe kote Esther a. Mwen avè w nou konn al lanbe. Sa vle di si gon plan k ap fèt ou sipoze kore m. Wè, ou gen nivo kokorat. Yon moun ki zanmi avè w pa sipoze trayi pou lajan. Epi desann bwòs dan w lan sou mwen. Oh! Ou ban m kalòt! Ou ban m kalòt! Ah! Ey, sa w fè la kòman l rele? Ou ban m kalòt! Ou wè figi sa? M di w desann bwòs dan w lan sou mwen. Wè ma e, wè m ta pral di Manou. Wè ou menm a Manou, nenpòt bagay Estè gen. Sa m di w la, obeyi avè l, desann bwòs dan w lan sou mwen m di w. Nenpòt bagay Estè gen w ap jwenn ak. Woy, ou pa obeyi, desann bwòs dan w lan sou mwen. Ou gen avè l tande. Sa m di w? Ou gen. Sa m di w? M pa konn nan kaka moun sou lajan m non cheri. Ou ka pase wi. Kaka m ye m ap pase a. Lè fini e kaka pou manje. Ou wè, ap fè m tande w pral bay Estè presyon an manti w fè. M detann sou sa li a deja. Ayayay, m di w desann bwòs dan w. E ou menm tifi sa, nan salon lakay manman w konn konsa? Ou rantre men frape ou pa frape. Hee! Bon m di w yon bagay manman vèmin. Wè la, m antre lè m vle, m soti lè m vle. Esther se zanmi m li ye. Ki kè w genyen Manou?